Kan w wè delenkan a kravat yo netralize, kan gen volonte politik vrèman vre pou n sispann bagay ensekirite sa, m pwomèt pèp mwen, nan 90 jou, mwen menm Guy Philippe, m sèmante sou tout sa m kwè, nan 90 jou m ap mete sekirite an Ayiti. Men pawòl m renmen. M ap mete sekirite an Ayiti, e menm lè yon nèg ta vle fè dezòd an Ayiti, se nan twalèt lakay ou w ap rete pou pale de bagay konsa. E nan salon lakay ou p ap ka fè l deyò a. Ayayay gason m. Mwen menm fò m nan peyi a. Non, se sèl konsa pou nou sove Ayiti, e fòk nou konprann tou, sove yon peyi mande sakrifis. E pa gen okenn sakrifis pou n pa dispoze fè si se pou nou sove Ayiti, si pou nou remete trankilite, remete kalm, pou touris vini, pou richès kreye, pou jèn nou yo ka gen yon avni, pou n gen yon peyi serye kote yo respekte. Nou pa wè sa y ap fè frè n ak sè n yo Sendomeng? Èske w janm wè vye leta pouri sa yo, vye elit pouri nou an? Èske yo janm ekri yon bagay nan Repiblik Dominikèn di se rasis men y ap tiye moun nwa pou koulè yo, pou nou fè okenn nwa pa al nan touris nan Repiblik Dominikèn, pou nou fè okenn blan pwogresis, okenn blan ki vle chanjman vre pa vin nan peyi sa. Si nou atake endistri touristik yo a, w ap wè si yo p ap pran men yo. Y ap pran men yo. Y ap pran men yo. Y ap pèdi awogans yo a. Pou nou atake endistri touristik yo an kòmandan, ki se youn nan pi gwo pilye pou yo, se avèk lastabilite politik an Ayiti, sekirite an Ayiti. Nou pa bezwen fè twòp efò non. Sekirite. Nòmal, nou sekirize peyi n, epi an menm tan tou, fòk Leta voye dè bagay, nou chaye videyo, voye yo sou CNN, peye kòb. Nou gen kòb pou n ap peye bandi, nou gen kòb pou n ap peye nèg a kravat, koripsyon. Peye kòb, fè yo pase yo nan Fox, nan CNN, nan France 24, montre lemonn antye ki dezòd nèg nan BBC, ki dezòd nèg yo ap fè sou Ayisyen poutèt koulè po yo, kisa k ap fèt la a nan figi tout moun nan venteyinyèm syèk sa, denonse yo, mande yo piga y al vizite peyi sa, m ba w garanti. N ap panike, n ap tranble endistri touristik yo a. Vwala. E sa li ekstrèmman, wè, pandan n ap pale de sa, kòmandan, onètman, m santi se anndan m k ap rache m pou kantite videyo ke m genyen. Paske pa bliye, m se yon moun ki viv an Dominikani, mwen konnen lòt bò a trè byen, m konn sa Ayiti ap pase, m viv Punta Cana, Santo Domingo, Santiago, sa vle di ke se de bagay m konnen, m konn reyalite a, e moun yo konekte avèk platfòm YouTube Info Bertho, depi yon bagay ap pase, yo voye l ban mwen, paske m se pòtvwa yo kèlke pa. Kòmandan, sitiyasyon ekstrèmeman konplike. Moun ap mouri chak jou. Fanm ansent ap mouri avèk ti bebe nan kwis yo, nan janm yo, kòmandan. Non, li grav, li grav. Li grav amò, li grav amò, mesye. Bagay se bagay inimen k ap regle. Li grav, m wè yo tou. M wè yon nèg la, yo ba l yon bal devan tout moun, yo tiye l. M wè yon dam ki fè pitit li nan lari a. Donk, gad nan ki eta n ye. Men mesye sa yo, awogans yo a, se ti sa yo genyen an, yo panse. Ou pa wè tou, sè dènye tan, tout gwo bagay y ap pale, se konpare Repiblik Dominikèn ak Ayiti, pou yo montre nou menm nou pa bon, yo menm yo bon. Nou pa wè ke gon bagay, gon naratif blan ap vann pou montre Ayiti pa bon, gad sa n fè ak pa n nan, yo menm gad sa yo ap fè. Epi, konn sa k pi bèl la? Donk se nou menm ki pou, se nou menm ki pou mete afè pa n deyò tou. E kòmandan Guy Philippe, se yè swa m ap etone pou m konn chif lan, chif ayisyen k ap travay lan konstri, tande wi, nan sektè konstriksyon sèlman an Dominikani, kòmandan Guy Philippe. Chif lan se 650 000 kòmandan. 650 000 jèn gason k ap travay nan konstriksyon an Dominikani. Èske w konprann sa sa vle di? Plis pase demi milyon Ayisyen ap travay nan konstriksyon an Dominikani. E se yo, yo vize espesyalman pou yo maltrete. Alò, pou Guy Philippe monte kòm prezidan de la Repiblik, pou peyi sa a pèdi fòs de travay sa yo, fò nou kapab fè apèl ansanm avè yo, kòmandan Guy Philippe, pou yo rantre nan peyi an. Alò, pou Guy Philippe monte kòm prezidan, alò, pou di m konsa ke pou fwontyè Ayiti avèk la Dominikani ap resevwa poul pouri, manje pouri, bannann pouri, bannann san ki gen sida, tout kalite vye maladi ap rantre sou fwontyè an, pa gen pyès òganism k ap kontwole anyen. Fòk gon plan, fòk gon peyi. Non, men fòk nou gon plan pou nou fè yo rantre, men pou yo rantre, fòk yo gon bagay pou yo vin fè. Egzakteman. E pou nou kab ba yo opòtinite pou yo jwenn yon bagay pou yo fè, fòk nou kraze koripsyon an Ayiti. Se koripsyon k gangrenen n, se koripsyon k ap kraze n, se koripsyon k ban n gang, se lamizè k ban n sa n ap viv jodi a la. Fòk nou mete de bagay an plas, de zouti an plas, yon politik serye an plas pou nou kraze koripsyon, pou nou kreye richès, pou nou fè moun pa n yo. Dayè, Ayiti poko gen anyen k fèt. Sa vle di nou ka gen konstriksyon toupatou an Ayiti. Si nèg yo pa t vòlè kòb rekonstriksyon Ayiti a avèk gwo fanmi Etazini, ou wè konbyen djòb yo te kab kreye sèlman nan konstwi wout, nan fè yon seri de bagay. Si nèg yo pa t vòlè kòb Petro Caribe a, fè dezòd avè l, èske w wè tout sa n te kab fè? Men tout nèg fin vòlè, yo la a nan figi nou, yo la a nan peyi a, se yo k ap prezidan, se yo k ap CPT, se yo k ap premye minis, se menm ti yo menm nan. Ou tande blan an semèn sa pale w de yon lòt tranzisyon. Se a menm, ak menm ti ekip vòlè l yo, mafya l yo, l ap vin negosye pou l vin enpoze wi. Se menm gang yo, menm ti ekip la wi, l ap vin la, li negosye, l pran pòz sosyete sivil ki se tchoul yo, e dwa de lòm ki se tchoul yo, w ap wè, e li rele tout gwo mesye politik yo a ki se tchoul yo, elit ekonomik li a ki se tchoul yo, epi yo di w, bon gouvènman, bagay, moun serye, moun bagay, epi w tande rans, e peyi a nan twou pi rèd. Nan twou pi rèd. Se grav. Sa yo, m panse ke. Se sa k fè, Enfo Bertho, mwen menm, mwen kòmanse rele plizyè lidè. E dayè, m te al vizite komisè Muscadin lakay li menm, lè m te fèk rantre, e m te di l ke jan m kontan sa l ap fè pou peyi a, pou l kenbe la, ke l ka toujou konte sou nou, nan nenpòt sa n kab fè. Mwen rele pwofesè Michel Soukar, e m salye avè l, mwen di l ke peyi a, fòk nou met tèt nou ansanm pou bagay, li trè ouvè. Mwen eseye rele ansyen senatè Edo Zeni, e m kite mesaj, men malerezman l pa janm reponn mwen mesaj yo, men m ap kontinye rele de moun mwen panse ke menm jan tout vagabon k ap kraze vann peyi sa yo met tèt yo ansanm pou yo kraze l, li lè li tan pou de moun ki renmen Ayiti met tèt yo ansanm tou pou nou bay pèp la yon pwopozisyon, pou n di men ki moun nou pwopoze, men ki ekip moun nou pwopoze pou pran pouvwa a. Paske an fen kont, toutotan n pa pran pouvwa politik la, toutotan se pa nèg serye, nèg ki kwè, ki gen yon vizyon, ki gen yon plan pou Ayiti, ki pran pouvwa politik la, Ayiti ap toujou nan twou. Nou p ap kab retire Ayiti nan sa l ye a san ke n pa gen kontwòl pouvwa politik la. Li ekstrèmeman enpòtan. Tout moun ou wè k ap pale, se pa sèl nan politik pou ye. Manti! Se nan politik pou n ye menm, pou chanjman reyèl sa a, radikal sa a k ap fèt. Ah wi, la politique donne le ton, kòmandan. Depi pa gen politik, mèt la, ou pral kite l nan menm rat de kale sa yo. Se menm bagay la y ap ba w wi, mèt la. Ou p ap ka bouje nan peyi a, non. Se tout nèg, men franchman kòmandan, ekoute byen, pa egzanp prezidan Jovenel Moïse toujou avanse dè chif, mwen m toujou gen chif yo la, soti 2010 pou rive 2021 kòmandan Guy Philippe, se anviwon 21 milya dola ameriken wi ki vin sou non peyi a wi, kot kòb sa pase? 21 milya de dola ameriken wi, se pa ti lajan piti non mèt la ki sou non Ayiti wi, kot kòb sa pase? Ou konn kòman yo pase? Ti kòb nou fè nan dwàn nou, nan bagay nou, nan kontribisyon nou, ti kòb swadizan yo prete Ayiti. Kòb ou wè yo bay ONG, pil gwo ONG sa yo, se 8 pousan sèlman yo envesti an Ayiti wi. 92 pousan ret nan pòch yo wi. Men tout se kòb swadizan yo bay. Ou pa kab nan peyi pou ONG tankou djondjon, epi leta pa fè yon politik pou l di ke ONG yo gen dwa vini, men w ap envesti nan sa leta di w envesti. W ap rantre nan plan devlòpman ke leta gen pou peyi a. Si w pa kab fè l, retounen lakay ou. ONG pa kab vini al envesti kote l vle. Lè l vle, jan l vle. Pa gen okenn kontwòl. Kòmsi pa gen anyen. Ou mande 1 milyon dola, 1 milyon dola sou non Ayiti, epi lè w vin gade la, se 8 pousan sèlman w ban nou. Epi aprè w ap pran plezi w avèk gwo mesye w yo anwo a. Yon senatè riche di ou vin depanse yon kaka aran. Sou mizè pèp nou. Donk, se sa k fè nou bezwen yon Leta serye. Leta serye a, se pou l met fen a tout fòm de koripsyon. Ke l vin nan ONG nan entènasyonal la, ke l vin nan Leta, ke l vin nan prive, fòk nou kraze koripsyon. Se lamizè ki ban nou ensekirite ke n ap viv jodi a la. Se delenkan a kravat yo ki kreye sitiyasyon ke n ap viv jodi a la. Sa li ekstrèmeman enpòtan e pou ke nou avanse ladan, paske sitiyasyon ke n gen la, kòmandan, fò n pran de, fò n gen, fò gen de moun ki pou pran de desizyon drastik. Men jan n t ap di l talè an, fòk nou òganize. Pa egzanp, Info Bertho, Info Bertho, Bertho. Wi, kòmandan. M ba w garanti, ensekirite n ap viv atè a. Ou mèt wè jan l parèt konplike a, mwen di w nan 90 jou, li ka rezoud. Ensekirite ou wè k nan lari a, nan 90 jou l ap rezoud. L ap rezoud si gen volonte e si gen moun vre k kwè nan Ayiti, k vle Ayiti. L ap rezoud. 90 jou. 90 jou, pa plis. Nèg yo pran 600 milyon dola ameriken, yo depanse nan Kenya. Kounye a yo bezwen vin pran konbyen milya ankò pou y al depanse nan OEA. Epi aprè w ap wè nan 5, 6 an, n ap woule nan labou a, n ap rantre nan labou a pi rèd, n ap rantre nan twou a pi rèd. Nou menm Ayisyen nou kab fè l. E lè m di w m kab fè l la, nou pa bezwen èd blan non. Nou pa bezwen èd la anyen. Non, dayè premye bagay m ap mande blan an, le jou ke ekip nou an pran pouvwa a, m ap mande blan an, silvouplè, pa ban n èd ankò. Pa ban n èd. Silvouplè. Nou pa bezwen èd la. Pa ban n èd la ankò. Thomas Sankara, se konsa l te di wi. Nou pa bezwen èd blan an. Nou pa bezwen èd blan an, se èd blan an ki, paske èd li ba w la se yon èd ki pou kenbe w nan povrete tout tan. Se yon èd tout tan pou l ap ba w 2000 dola chak 2 jou. Yo gen yon pwogram la, yo mete pou blan, chak 2, 3 mwa, yo ba w 2000 dola, yo kenbe w nan povrete a. Sa yo, èd sa yo, y ap tiye peyi a. Èd sa yo ap tiye peyi. Yo kab ban n èd. Nou kab bezwen èd. Pa egzanp, nan konstwi bon inivèsite, ede n mete enfrastrikti touristik nou, ede n konstwi wout, ede n prepare jèn nou yo, ede ke nou jwenn a otosifizans alimantè pou nou fè sereyal ke n bezwen, kantite diri ke n bezwen, pou ede n pou nou fè Grandans, tout lòt depatman ki te konn bon nan tibèkil yo, pou yo rejwenn otosifizans e sekirite nan bagay ke n t ap pwodui. Men vye èd sa ap ban yo, nou t ap di blan an, kenbe èd ou a. Ah wi. Mèsi anpil. Èd sa li enpòtan. E pandan w ap di sa, mwen menm se resous, se resous imèn nan. Paske pa egzanp, m etènize mwen sou plis de 500 000 Ayisyen, alò 650 000 Ayisyen k ap travay nan konstriksyon. Sa vle di dè jèn gason k ap travay nan konstriksyon, k ap mouri nan konstriksyon Dominikani. 20, ann di 30 an. Men an Ayiti, nèg la gen 25 an, li panse se timoun li ye. Li gen 30 an, se timoun li ye, l ap gade. Ò, tout revolisyon k fèt, ke se sa k fèt Sri Lanka a, ke se sa k fèt Bangladèch la, kote yo chanje, menm lè yo poko chanje sistèm nan nèt, men yo chanje gouvènman k ap toupizi yo a, se timoun 2000 yo k fè l. Men timoun 2000 an Ayiti yo, èske yo gen konsyans politik sa a? Èske yo konprann ke sa vagabon yo ap fè jodi a la a, se sa k pral fè yo menm, yo gen yon move vi, e k pral fè pitit yo tou gen yon move vi, si yo menm yo pa kanpe pou yo di otan? Se sa k fè mwen menm, mwen kapab pale konsa, yon seri de granmoun nou ye nan peyi a la, se domino pou nou t ap jwe. Men jenès la refize pran responsabilite l. Fòk jenès la pran responsabilite l. E m wè ke nan mouvman Kanapevè la, te kòmanse gen revèy sa a. Kòmanse gen. Ke se swa nan Kanapevè, nan Petyonvil, nan Dèlma, Wo Dèlma, ou santi ke pèp la pa kab ankò. E l prè, e l vle sòti. E si le 16 avril la, si 16 avril la, ke yo te kite bagay yo fèt reyèlman, mwen panse ke sistèm sa t ap pran yon move so, t ap pran yon move kou. Malerezman, lidèchip ki t ap òganize manifestasyon sa yo, yo kanpe, yo frennen elan pèp la. Yo gen dwa gen rezon yo. M pa la pou m jije yo, paske se yo ki te lanse mouvman yo, se yo ki konn pou ki rezon yo kanpe mouvman an. Men mwen menm k ap gade l yon ti jan de lwen, mwen panse ke jou sa a, bagay yo te reyini pou nou kraze sistèm la. Tout sa w tande ke nèg yo ap vin di w, y ap tire sou pèp, manti. Pa yon gouvènman k ap bay lòd tire sou 10, 15, 20 mil moun. E malè a yon polisye oubyen yon moun ki ta bay lòd sa a, oubyen ki ta egzekite lòd sa a. Paske menm kominote entènasyonal ipokrit la, menm kominote entènasyonal sa a, pou kont li, l ap gentan manje l. Y ap manje yo. Donk yo pa kab fè l vre. Manti y ap bay. Presyon. Pèp la ka fè sa l vle depi se pou bonè e byennèt li. Paske nan sa n ye a la a, se sèl pèp la ki ka ede n. Mwen menm, mwen te pwomèt pèp la. Mwen te menm pwomèt pèp la e m te di l sou plaj Jeremi. Nan batay ke m rantre a, se oubyen yo pase sou zantray mwen, oubyen m pase sou zantray sistèm nan. Se sa m te di l. E sa m te di, e m toujou kanpe dèyè sa m di a la. E se sa k fè m te di w pa gen yon jou k pase ke m p ap gade pou m wè kòman n ap retire Ayiti e pèp la nan twou ke li a la. Men 7 fevriye a, jan w di l la, li fè m poze tèt mwen yon seri de kesyon. Èske pèp la prè? E èske moun ki bò kote m yo tou, yo prè pou yo ale avè m jiskobou? Jiskobou. Èske moun mwen panse k zanmi m, ki alye m yo, èske yo wè bagay yo menm jan avè m? Paske, an m ba w enfo Bèto, nan stil de lidè, de lidè swadizan m ye a, paske m pa janm reklame ke m se yon lidè. Se pèp ki deside ki moun li vle fè yon lidè. Non, ou se yon lidè. Ou se yon lidè, kòmandan. M al Wanament. M al Okap. Trè byen. M al Gonayiv. M al Jeremi. M al Tigwav. Tout kote sa yo, yon sèl bagay m ap preche, revolisyon e kraze sistèm nan. M mete vi m an danje nan chak deplasman sa yo. Mwen rive Gonayiv nan fènwa, m al Raboto, m al Dekaro, 2 zòn ki gen pwoblèm, m rantre m pale ak tout. Malgre ke yo di gen pakèt moun kote m te ye a ki gen zam, mwen di pa gon pèp k ap tire sou mwen. Pa gon moun k ap tire sou mwen, paske se pou bonè tout moun m ap travay. M pa gen kan, m pa gen bò. Donk ou wè m ale nan fènwa a, m pale, m soti, anyen pa fèt. Menm yon kout wòch pa tire. Non, pa gen sa ditou. Men, 7 fevriye, 7 fevriye, avèk yon sinism total, nèg yo asasinen. Yo di 5, men se 7 ajan BSAP mouri. E kote mwen menm tou m pase tou pre lanmò. E se Bondye sèl ki konnen avèk sa m pa wè yo kòman m fè soti pou m rive pou m soti kò m nan eto ke yo te pran m nan. Lè sa a m konprann ke sistèm nan li menm avè m, sistèm nan deside eliminasyon fizik pou l fè avè m. M pa gen pwoblèm pou m mouri pou Ayiti. Dayè m konnen batay mwen rive a la gen anpil chans pou sistèm sa a kraze m. Se pa sa m bezwen. M pa bezwen, se pa pou, dayè se, m pa gen foli prezidan, m pa gen foli mèt Ayiti, m pa gen foli anyen. Sèl sa m ap batay se pou bonè. Men si m di m ap bay tèt mwen, pou m batay pou pèp mwen, m pa kab pot tèt mwen bay vagabon asasinen m san ke m poko met kondisyon e baz pou m konnen batay la ap kontinye jiska lafen. Paske yo manke kraze batay la 7 fevriye. M ba w garanti, si m mouri, si nèg sa yo te touye m 7 fevriye, tout mouvman revolisyon sa w t ap wè l t ap tonbe plat. Kòmandan, li t ap tonbe plat. E nèg yo reyini tout kondisyon, nèg yo reyini tout kondisyon pou yo asasine w, paske nèg yo ale avèk anbilans yo, nèg yo pran tout kò nan lapolis, nèg yo pran tout kò ajanten gang yo, nèg yo vin avèk foto 709 yo, ou konprann mwen? Nèg yo monte ak M50, yo monte ak M50 anlè a. Yo tèlman sur kote m ye a la. Yo monte ak M50 tou pre m, m ap tande yo. Menm lè yo pale m tande yo, tèlman m te pre yo. Nèg yo konnen kote m ye, nèg yo lokalize m, e nèg yo sòti pou yo asasinen m. Men, erezman nou sòti. Men kounye a la m oblije, kòm lidè, poze tèt mwen kesyon, piske pèp la, anpil moun nan popilasyon, pa tout, panse ke m se yon lidè, m oblije panse. Kisa pou m fè k ap pi bon pou popilasyon m? M p ap vin fè moun plezi, Enfo Bèto. Gen nèg ki bezwen al kandida, ki bezwen pran pouvwa a tou pri. M pa bezwen pouvwa a tou pri. Si m te bezwen pouvwa, m t ap nan CPT sa a. Ou t ap ladan l, wi. Si m te bezwen pouvwa, m t ap ret nan, m t ap ret nan lapolis mwen kòm kòmandan. Youn nan kòmandan ke tout polisye renmen, ki gen tout fòs. M t ap ret ladan l. M t ap bouche nen m, m t ap bouche nen m, m bwè dlo a. M ta renmen ou menm ou fè l kòm, pou wè si gon polisye ki te anba m lè m te kòmandan. On polisye ki te anba lòd mwen pou wè si yo pa toujou renmen m. Yo pa janm, yo kab pè, yo pa kab pale. Men polisye ki sèvi avè m pa janm pa avè m. Donk, sa vle di, m oblije reflechi bagay la byen. Èske m pral fè yon bravad pou m parèt la? Dayè, pou m rantre Pòtoprens sèlman nan moman sa yo, se yon batay l ap ye. M di w sa deja dènyèman. Kèlkeswa kote m deside rantre a. Ke l pa Kenskòf, ke l pa Gresye, ke l sou lanmè, pou m rantre nan kapital la, m ap batay. E m ap gen pou m batay avèk de twoup. Ak de gwoup moun ki pa konprann mwen, ki pa bagay oubyen nan youn pa konprann anyen, k ap tire sou mwen. Donk m pa kab pot tèt mwen konsa pou m al fè yon sakrifis, lè sakrifis la p ap itil peyi m anyen. Donk m oblije mete m anfòm, prepare m, prepare ekip anfòm tou, de sitwayen ki klè sou ki batay nou vle fè pou n libere Ayiti, pou m rantre mwen menm, pou m vin di pèp mwen, oke men m la, ann fè manifestasyon total. E mwen menm, mwen pwomèt ou sa, m ap fè tout bagay pou m rantre Pòtoprens, pou m òganize yon manifestasyon, pou m montre n ke pèp ka fè chanjman. E se pèp la k ap fè chanjman an. Efektivman. Men, mwayenan ke mwen menm, mwen gen kondisyon, mwen mete tèt mwen nan kondisyon pou m pwoteje pèp la k avè m nan, e pou m pwoteje tèt mwen. Vwala. M p ap vin fè yon kado po m non. Non, pa gen bagay konsa. Si yo vle po a, yo ka vin pran l. Si yo vle po a, yo ka vin pran l. Men fòk yo batay pou yo pran l. Fòk yo batay. Vwala. Ebyen, kòmandan Guy Philippe, se swit avèk egzakteman sa w di la a e ke nou, mwen te deside pou ke mwen envite w jodi a pou n vin fè ti pale ansanm avèk dyaspora ayisyèn nan espesyalman e pèp ayisyen an jeneral. Paske swit avèk yon deklarasyon ke w te fè nan yon stasyon sè nan kapital peyi Dayiti, kote ke ou di klèman, ede w jwenn 100 ajan de sekirite e ke jisteman pou livre batay pèp la. Sa a, li met anpil entèwogasyon, li fè m resevwa anpil mesaj. Epi pa la swit, m ta pral fè yon apèl ansanm avè w pou ke m fon ti pale ansanm avè w sou sa. Epi m di kòmandan Guy Philippe, fòk nou vin fon ti pale ansanm avèk dyaspora ayisyèn nan. Paske pa bliye, ou, jodi a m ap di w sa. Ou sou platfòm YouTube Info Bertho, a la grande famille Info Bertho. E w ap gade la pou w wè, ou p ap jwenn yon moun la a k ap ekri yon bagay mal de ou la. Sa se yon platfòm ki byen manbre, ki manbre avèk Ayisyen otantik ki renmen Ayiti, e Ayisyen ki kwè nan ou, e ki kwè ke avèk ou menm n ap libere peyi a. E yo menm tou kòm bakòp. Ouvètman kòmandan Guy Philippe, ou bezwen sipò ayisyen an jeneral. Paske m vle pèp la konprann li trè byen. Pa egzanp, nou genyen yon jèn gason ki son komisè di gouvèneman. Atribisyon l pa, li pa ta sipoze sa. Ki rele Muscadin. Jean Ernest Muscadin. Nou estime ke peyi ap fini, teritwa ap pèdi sou teritwa, ni te gon pwoblèm kalamite tèt chaje, lè sa a, ou pa t nan peyi an. Te gon gang nan Chalon ki t ap bay pwoblèm. Prezidan Jovenel Moïse jwenn yon moun fè l jwenn komisè Muscadin, li nonmen l kòm komisè di gouvèneman. Li fè minis jistis nonmen l. Muscadin klin depatman Nip lan nèt, li kraze gang Chalon an. Enben, Muscadin sa a, li kanpe an mèt Miragwàn, li pa dòmi nan nwit pou moun Miragwàn kapab dòmi nan nwit. Nou wè misye bay tout li menm, kòmandan Guy Philippe. Enben, finalman travay misye a rive sou nou, epi nou menm nan dyaspora a, nou menm ki gen platfòm sa yo, nou gen moun k ap swiv nou, dè jan de byen, Ayisyen konsekan, ki toujou prè a sipòte tout moun k ap fè de bagay ki bon pou Ayiti. Nou di ke fòk nou pran inisyativ. M wè yon videyo ke komisè Muscadin ap fè, kote ke l di machin li pa menm gen kawoutchou menm. Depi lè Jovenel Moïse asasine, li pa gen sipò leta ankò. Enben m te di Busta John, kisa n ka fè? Busta John te di l ap gad sa nou ka fè. Nou reyini tout ekip lan nèt, nou chita, nou di n ap met men. Te gen lòt konpatriyòt ki gen nan medya an liy, yo di y ap mete men. Enben de fèt, yo fè apèl lan, epi nou di kèlke pa nan, nou tout ap avanse bò kote pa nou, epi o kou de la wout n ap rejwenn. Nou met tèt nou ansanm, nou ede komisè Muscadin jwenn sa pou l jwenn kòm materyèl. Nou ede, nou di dyaspora ayisyèn nan, ede komisè Muscadin jwenn tout sa pou l jwenn pou l batay kont gang pou peyi an kapab, pou peyi an kapab, kapab gaspiye. Enben nou vin rive nan yon nivo, nou vin wè kòmandan Guy Philippe kèlke pa, se pèp la, jan w di l lan, se sèl pèp la w genyen. Si se sèl nou w genyen kòm pèp, si se sèl dyaspora w genyen kòm pèp, enben natirèlman, fòk dyaspora konnen ke yo dwe kanpe dèyè w nan tout entegralite l, paske batay la se batay pa yo l ye. Paske m ap di w sa, kòmandan Guy Philippe, nou gen 4,2 milyon Ayisyen nan dyaspora a k ap soufri nan nanm. Pou pi piti, gen plis de 3,8 milyon ki ka vwayaje, sa vle di ki ka kite peyi kote yo ye an, al nan peyi yo, kòmandan Guy Philippe. Gen de moun ki pran retrèt yo deja, ki ta renmen al fè vye vi yo, nan vyeyès yo nan peyi yo, kòmandan Guy Philippe. Yo pa ka ale. Gen de moun ki konstwi kay yo, ki pèdi li. Men ki konte sou ou anpil e ki swete ke w pridan. Ou di konsa ke ou bezwen 100 ajan de sekirite. Mwen menm di, nou pral chèche sipò dyaspora ayisyèn nan pou nou kapab ede w nan nivo ke n kapab. Paske nou menm nan gen nivo ke n kapab, sur le plan économique, m konn dyaspora ayisyèn nan kapab. Kòman kòmandan Guy Philippe, ou ka, nou kapab ede w jwenn 100 ajan de sekirite a? Paske depi lè w di sa, Sendomeng ap rele m, gason toupatou ap rele m, ansyen militè nan lame amerikèn ap rele m, ansyen militè nan Fòs Ame Dayiti ap rele m pou yo di m kòman yo ka rejwenn kòmandan Guy Philippe. Eksplike nou, di n kòman sa kap fèt pou mwen menm, pou lè m jwenn kontak la pou m voye yo kont dirèkteman ba ou menm jan m kòmanse fè l. Pi bon èd ke yo kab bay pou batay la rive, se pou n gen yon 100 nèg avèk sa n gen deja, pou nou fè yon ekip ki pou pwoteje pèp la e pwoteje Ayiti. E nèg, m gen anpil zanmi m tou k rele m de Kanada, e ansyen militè ameriken ou dominiken, m ap di yo menm sa m toujou di yo, mache ekipe. Ekipe. Yon fwa ke yo ekipe, se sèl sa m bezwen. Trè byen. Ekipe. Yo tout konprann kisa m vle di yo lè m di yo mache ekipe. Nou se gran timoun, nou se gran timoun kòmandan, nou se gran timoun. E si, bon, si kòmandan, si w envite m nan konbit lakay ou la, ou gon jan w ap sakle, ou di m Bèto vin ba w de kout wou. Èske m ap, fò m vin a wou m kòmandan? Fò m vin a wou mwen? Fò m vin a sèpèt mwen? Ou konprann mwen? Si w di m ou gon jaden bayawonn la. Epi, Bèto, Bèto, si se pou moun ki kab bay pou peyi a, m kab ret la kounye a m bat men m, m ap jwenn 2, 3 mil moun wi. Men yo manke ekipman. Si moun nan gen ekipman, fè n jwenn ekipman yo. Ekipman m di wi. Wi, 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 non men, kòman, sou nou konbit ou envite nou wi kòmandan, fò nou chache sèpèt nou, vye wou nou, vye pikwa nou. Wi. Ou konprann mwen? Nòmalman, depi 1 an, mesaj mwen an klè wi, depi 1 an. E m te reyitere l ankò e nan lanmò Desalin e anprè nou, 17 oktòb, lè m te Jeremi. Nou bezwen de moun ki pre pou bay vi yo pou Ayiti, men fòk moun sa yo nou ba yo posibilite pou yo kanpe e defann sa yo kwè yo. Egzakteman. Nou pa kab vin fè nèg yo kado, nou pa kab pote kadav nou bay nèg yo, nou pa kab bay nèg yo, yo t ap twò kontan si n te pot kadav nou ba yo. Yo gen yon ekip ajan yo gen y ap peye. Yo gen yon ekip ajan la ap peye anvan yo tande wi, Guy Philippe pa met pye l atè, fòk Guy Philippe met pye l atè. Kote yo te ye 7 fevriye, lè yo te touye besap mwen yo? Lè mwen menm m te an kaval, m pa konnen si m ap vivan, si m pa vivan. M pa t wè youn non. Kote yo te fè yon manifestasyon? Kote yo te pwoteste? Kisa yo fè pou yo arete delenkan k tiye nèg besap yo? Jiskaprezan gen youn ki majistra Petyonvil. Gen jiskaprezan asasen yo ap woule nan kapital, se yo k sou pouvwa. Yo asasine prezidan Jovenel. Jiskaprezan asasen prezidan Jovenel yo, se yo k ap dirije peyi Dayiti. Se yo k ap deside pou Ayiti. Mwen m p ap fè po m, m p ap fè yo kado po m osi fasilman. Fòk yo batay pou yo pran l. M konnen yo anvi l wi, men y ap batay pou yo pran l. Li trè enpòtan paske e alò gon moun ki poze yon kesyon la e gon moun ki piblik la ap swiv ou de trè prè e moun yo di èske nou tande sa kòmandan Guy Philippe di a m ta renmen pou 2000 moun 2100 moun k ap tande la èske nou tande byen langaj la paske nou menm se moun an pwovens nou ye nou menm lè nou pral nan konbit nou chache sèpèt nou nou chache pikwa nou nou chache wou nou pou n al nan konbit kòmandan Guy Philippe bezwen selil de sekirite enben jisteman nou konn kisa pou n fè men mwen menm m te di l sa trè byen e pa bliye dyaspora ayisyèn nan konnen. Pa egzanp, mwen menm Enfo Bèto k ap pale la a, de tanzantan, kòmandan Guy Philippe, m gon ti dlo bò kote m nan, nan boutèy militè mwen, ou konprann mwen, boutèy mwen abiye jan w wè m abiye an, ou konprann mwen? E, wi, m kòrèk, m kòrèk, kòmandan. Kòmandan se sèl fòmasyon militè, m pa, se, tande, kòmandan, ban m di w byen, se sèl militè de fòmasyon m pa ye, kòmandan. M se yon militè ki ekipe jan m ye la, wi. M pa gen zam tout bagay, men m gen tout ekipman m la, wi. M gen tout inifòm mwen, tout bagay nèt. M gen tout kalite inifòm. M gen gan, m gen tout pwotèj mwen, m gen bòt tout bagay. Tande, kòmandan, monchè. M son nèg ki kòrèk, m son nèg ki kòrèk wi. Mwen, mwen, e pa jwèt. E sa k fè lè m al Pestel la, fò m di w kòmandan Guy Philippe, moutre m kèk ti taktik. Menm si m ap konn kèk ti bagay wi, mwen m konn w ap ban m kèk ti bagay tou, e bagay sa yo. Men, m ap di w. A wi, bon, bon, se vrè. Kounye a la, mwen menm sa ki enpòtan se ke, de tanzantan m pran ti dlo. Sa vle di ti dlo sa m ap bwè a, m achte l avèk lajan. Si m desann nan makèt la anba a, sa vle di ke fò m peye pou m pran dlo sa a. Padon. Men m te di dyaspora ayisyèn nan, m lanse l depi, sa gen, alò, m sou twazyèm jou la, m di tout moun ki nan dyaspora a, nou menm, nou pa ann Ayiti. Kòmandan Guy Philippe envite nou nan konbit lan, nou p ap ka vin avèk pèl la, nou p ap ka vin avèk bourèt lan, ni sèpèt la. Ebyen, natirèlman, w ap voye lajan pou achte li, paske sa enpòtan pou peyi an. Fò n klè sou sa. Dyaspora ayisyèn nan k ap tande, k ap gade la a, nou di yo, an nou sipòte ekonomikman pou nou kapab avanse avèk sa ki gen la kòm konba. Paske lè nou gen de moun ki akonpanye nou, fò n ka ba yo manje tou. Kòmandan Guy Philippe pa gon goud. Sa vle di, fò nou, e nou menm ki pou kanpe, menm jan n te sipòte komisè Muscadin, an nou fè l menm jan an. E sa ke m di moun yo, si yo tande moun yo di wi yo tande. E kòmandan Guy Philippe t ap avanse toujou, paske li enpòtan pou nou. Gen anpil moun ki, yon ti jan, ou mèt di sa w ap di a wi. Eskize m, wi, talè a ou t ap pale m de dyaspora yo, e ki anvi retounen lakay yo, ki gen ti kay yo, ki gen ti byen yo, ki gen lakou yo tou, yo ta renmen vin jete yon dlo, mennen ti fanmi yo vin jete yon dlo, ki ta renmen vin nan peyi yo tou, viv avèk zanmi. Nou konnen ki kalvè y ap monte. E mwen menm avèk pwòp pitit mwen, m konn ki kalvè pitit mwen ap monte pou yo wè kijan pou yo vin wè m e ki risk pou yo pran. Donk mwen konprann e tout bagay sa, m konnen moun sa yo vle tounen pou la. Sèl sa m ap di yo, nou di yo pran ti pasyans. N ap travay. Nou pa kab ba yo tout detay, men n ap travay. Non, nou pa kab ba yo. E ènmi an pwisan, e m te toujou di yo ke ènmi an pwisan. Mande yon ti pasyans. Konprann. Aprann. E pou tout lòt zanmi k di yo vle ede yo, èske yo vle vre? Si w vle ede, si w vle batay pou Ayiti, fò w aksepte bay vi w. Fò w bliye tèt ou. Ou pa kab di w anvi vin batay pou peyi a, epi w ap vin bay yon ekip lòt kondisyon. Non. Ou vle vin batay, vin ak tèt ou. Vin ak tèt ou nèt, paske l pa pou ou ankò, ou deside bay peyi a. Se sèl nan jan sa, lè n aprann konprann ke si n vle retire Ayiti, fò n bay tèt nou nèt. Fò n bliye tèt nou. Epi m ap di tout moun, pwoblèm ensekirite n ap viv la la, fò n pa kite okenn moun k ap brainwash nou, di n se sèl ti mesye a sapat yo. Non! Toutotan n pa kraze koripsyon, toutotan n pa netralize delenkan ak kravat sa yo, Nou pap janm kab rive nan Ayiti ke nou vle rive a. Nou kab elimine Izo, nou kab, sosyete a ka kraze, e plip plip, m pa konnen kòman, e plip plip. Sosyete a kab kraze Babekyou, yo kab kraze Ti Lapli, yo kab kraze youn aprè lòt. Sistèm pouri sa a ap reba yo ankò, y ap repwodui menm jèn sa yo ankò, paske sitiyasyon dezesperant ke y ap viv la ap pèmèt ke nèg sa yo toujou kab ba yo zam e fè yo vin panike pwòp frè yo, pwòp sè yo. Se pou n netralize delenkan a kravat yo.